Nou konnen gen anpil moun ki gentan prepare yo pou legliz, gen moun ki pa ta renmen rate tou sa nou pral kominike ansanm avèk yo la maten an, enspektè Johnson. Wi, nou di n ap wè si nou avèk anpil vitès nou di oditè yo tanpri padone nou pou sa jodi an la, piske nou ta vrèman renmen gentan voye oditè yo ale pou yo pa rate legliz yo. Nou di li enpòtan pou yo, pou nou konn kisa pou nou fè pou nou elimine kesyon mepri a nan relasyon amoureuse yo. E m ap sonje ke nou te di mepri a se yon bagay ki yon ti jan vrèman deranje koup yo, ki deranje relasyon an. Nou di li ale odela d'une simple critique ou d'une remarque négative, l ale pli lwen, paske lè moun nan youn ap meprize lòt, se kòmsi. N ap kontinye kesyon pwoblematik kominikasyon nan relasyon amoureuse yo e kòman anfèt li enpòtan pou nou wè si n a elimine kesyon mepri a nan relasyon yo. Nou te devlope mepri a e n a di relativman byen dènyè fwa. E jodi a la n ap wè kòman n a, kisa ki, avèk un peu de vitesse, hein, n ap wè kòman n a eseye elimine kesyon mepri a nan relasyon amoureuse yo. Se sa nou ta vle wè ansanm. La nou vrèman kontan piske nou pral fè l an, m kapab di an vrak, kapab pèmèt aske zanmi yo gentan benefisye de sa k ap di maten an, piske nou konnen gen anpil moun ki gentan prepare yo pou legliz, gen moun ki pa ta renmen rate tou sa nou pral kominike ansanm avèk yo la maten an, enspektè Johnson. Wi, nou di n ap wè si nou avèk anpil vitès nou di oditè yo tanpri padone nou pou sa jodi an la, piske nou ta vrèman renmen gentan voye oditè yo ale pou yo pa rate legliz yo. Nou di li enpòtan pou yo, pou nou konn kisa pou nou fè pou nou elimine kesyon mepri a nan relasyon amoureuse yo. E m ap sonje ke nou te di mepri a se yon bagay ki yon ti jan vrèman deranje koup yo, ki deranje relasyon an. Nou di li ale odela d'une simple critique ou d'une remarque négative, l ale pli lwen, paske lè moun nan youn ap meprize lòt, se kòmsi. E gen yon konpòteman devitman ki vin enpoze, paske anpil fwa ke sa ou resanti an, degou an, etsetera, sa ou sot site la, yon fwa ke ou pa ka eksprime, ou pa ka di moun w ap viv avè l lan, mentnan ou gen yon konpòteman k ap fè moun nan santi gon bagay. Men sa pral depann, èske moun nan, li gen dwa wè vizaj ou chanje. Li ka panse se yon senp bagay ke w genyen, pandansetan, li pa panse ke pwoblèm nan pwofon. Anpil fwa, lè nou pa, si nou te oze pale, eksprime nou, gen anpil bagay ki t ap chanje. Men, trè souvan n ap tann patenè la reyaji san nou pa di l anyen. Ok? San ke nou pa di l anyen. Donk, se pale pou nou pale pou youn konnen sa k ap travèse lòt. Li gen dwa wè ke ou gon konpòteman, vizaj ou on jan mare, ou pa byen, etsetera. Men li gen dwa panse se jis yon bagay, trè souvan yo toujou panse paske ou gen mansyèl ou k fè w konsa. Men poutan, se yon lòt pwoblèm ki pi pwofon ke li ye. Ok. Sa w di a la, sa w di a la egzakteman sa psikològ la di, sè Kerline, m ap li pou ou. Li di konsa, au lieu de critiquer ou de ridiculiser votre partenaire, essayez de partager ce que vous ressentez et faites une demande claire pour éviter que cela ne se reproduise à l'avenir. Une demande claire. Donk, eseye di sa w santi a. Wè, eseye pataje sa k ap travèse w la. Wi, e ou ka enpoze des choses tou ke ou vle, ke ou ta renmen. Olye w kritike l, olye w ridikilize l, olye kòm ta di sa k ap, olye kòm ta di ou voye bagay la sou li. Ou te anvi manje mayi, ou te anvi manje mayi jodi a, alò ke yo pa fè mayi a nan kay la, men yo fè yon bannann. Men se mayi a ou te anvi manje, piske ou te di sa depi avan, ou pa bezwen kòmsi la, akoz de bannann ou wè a, ou vin ostil, e se pa sa m te vle. Se sa. Men ou te la, ou te konnen mayi ou te vle a, fè mayi a pito, olye ke kòmsi se paske ou te kite bannann nan epi ou fache. Bon, se yon mari ou ye, ou gen dwa pou pale ak madanm ou, di cheri, m pa konnen si sa w te prevwa fè deja, si w te gentan fè depans, men m pa vle deranje w non, m santi m ta manje yon ti mayi, sa p pase. Wi, tankou sa Benito di a, kòmsi moun nan li trè ostil, san w pa Ostil, ou pa konnen ki sa k gen, ya, egzakteman. Ou pa konnen ki sa l gen, men. Pa gen moun ki ka li nan panse moun nan, amwen ke m pa konnen, si gen yon telepati antre yo. Men, moun nan, w ap viv avè l, men w pa ka li, li pa ka li nan panse w. Li ka wè ou gen de konpòtman ki chanje. Li ka wè chanjman konpòtman. Men l pa konnen rezon chanjman konpòtman. Se eksprime pou eksprime l. Pa tann moun nan devine pou l di, oh, l gen tèl konpòtman akoz de tèl. Li gen dwa pa menm rann li kont. Dèfwa ou di yon bagay, ou pa menm rann ou kont si ke ou te fwase yon moun. Se apre lè moun nan di, men sa w te di, e lè sa ou vin konsyan de sa. Ok? E sa k fè Sè Kerline, Frè Benito, Doktè Gottman di, John Gottman di konsa, pou evite lè kominikasyon meprizant, itilize sèt fòmil. Premyèman, exprimez ce que vous ressentez. Dezyèmman, ajoutez une demande. Twazyèmman, invitez votre partenaire à la conversation. Sa di, eksprime sa w santi a, di sa w santi a, yon sèl bagay k ap, di sa w santi a, pale, pale a moun nan, di sa w santi a. E la ankò, la ankò enspektè, ou gen dwa pale ak moun nan epi toujou kontinye meprize w paske la w ap pale, bon li menm li di, bon kounye a la, m pral rete sou li paske mwen m p ap pale mwen menm. Alò, gon tandans wi, dèfwa nou pale, men nou pa envite moun nan nan pawòl la. Ou gen dwa, ou gen dwa wè, wi, ou gen dwa wè moun nan, wi, kisa w panse? Men lè moun nan leve, Poze l yon kesyon pou l pale. Trè byen, paske lè moun nan leve, gen moun ki leve, l gen dwa tonbe pale anpil nan kay lan. Paske pale, pale, l ap di anpil bagay, men li pa envite patenè l nan pawòl la. Etan sitou si se fi ke w ye, ou konnen fi renmen pale. Li gen dwa pale pou kò l epi li tankou yon moun k ap tire pwen, kòmsi li. Wi, li tankou yon moun k ap tire pwen, l voye pwen. Si moun nan li menm, pwen an pa rive sou li, èske w konprann? Donk, p ap gen reyaksyon. Li p ap konprann ke ou envite l nan pawòl lan. Fòk nou klè nan bagay yo, paske moun yo fò nan voye pwen, olye ke yo pale avèk lòt patenè lan. Yo trè fò, anpil moun yo trè bon nan voye pwen. E voye pwen, pa gen solisyon nan voye pwen, se nan dyalòg. Wi. E non sèlman voye pwen an, pafwa se estati telefòn moun nan k pale pou li. Wi. Wi, sa son nouvo. Bon, son lòt modèl. Wi, son lòt estrateji. Ou konprann? E lè w panse sou estati an, se gon bagay ki di. Bon, kounye a. E lè w pral konnen w, e lè w pral konnen w nan pwoblèm. Kounye a, e kounye a tout pwoblèm yo, tout sòt, e tout pwoblèm yo rezoud sou stati. Sè Kèlin, Sè Kèlin, Sè Kèlin, Sè Kèlin, Sè Kèlin. Wi. Frè Benito, on ti remak, on ti parantèz rapidman sou bagay sa w di a la ki apèn ap devlope, ki antre nan nouvo konpòteman sosyete a, asavwa, lè moun nan gon bagay li lage l sou rezo sosyo, li lage l sou stati, se bagay. M panse ke li pa enterese, se yon pratik pou moun ki edike pa ta dwe fè li. Poukisa? Se kòmsi m ta di sa k ap travèse w, sa k ap pwoblèm ke w gen, ou pataje l a tout moun. Lemond. Ou pataje l avèk lemond. Ou gen dwa gen de pwoblèm ki tanporè. Tèl moman ou gen dwa gen tèl pwoblèm, epi apre sa, l ap solisyone, w ap ranje l. Men si w oblije, si m gon bagay, epi pou m fè dènye kras moun konnen kisa m gen avèk Nicole, pou Nicole fè dènye kras moun konnen kisa l gen avèk mwen, m pa konn si w konprann non. Donk, atravè bagay ki sanble tire pwen, paske gen de bagay moun nan mete sou stati oubyen li poste, e li gen dwa sanble, tout moun ap di, o, mezanmi, kisa entèl gen a entèl la? Ou wè sa m di w la la? Donk, m panse ke li pa twò, li pa saj, E yo ka menm ekri w poze w kesyon. Yo ka menm ekri w poze w kesyon, paske w poste yon bagay ki pèsonèl, vrèman pèsonèl. Ou konprann? Donk, mwen, m pa twouve l pa enteresan, fòmil sa a. Ok. E m kwè, m pa sonje ki otè ki te di, kèlkeswa diskisyon w gen a yon moun, sitou a mari w oubyen madanm ou, toujou kite yon maj de rekonsilyasyon. Kite yon ti twou, si n ap rekonsilye, pou n rekonsilye. Paske gen de bagay ou fè, li fèmen pòt a rekonsilyasyon. Tankou Frè Benito renmen di, pa kite moun antre nan afè nou. Non, pa kite moun deyò. Pa kite moun, men rezo sosyo rantre ladan kounya. Rezo sosyo a li pi mal menm, lè sa e li pi mal, ou avili, ou avili. E le gran piblik ou foure ladan. Nòmalman. Donk, sa pa enteresan nan rela, e nou wè sa souvan sou rezo sosyo yo, nenpòt ti pwoblèm moun nan genyen a patnè l, èske w konprann, li poste l. Li poste l. E tout moun konprann sa k ap pase. E moun yo tou, se sa y ap tann. Ou konprann? Y ap tann. Tande, nou di, doktè a te di konsa gen twa bagay ki enpòtan. Bon, nòmalman, m pa ka di, se pa se li n ap devlope la vrèman. Se eksprime sa w santi a, di sa w santi a, ou konprann? Si w santi w tris paske nou te dwe ale ansanm oubyen mari w te dwe avè w oubyen madanm ou te dwe avè w, di l, di l ou, men sa k ou tris, se sa k fè w santi w tris, men sa k deranje w paske nou te dwe ale ansanm ou pa ale avè m. Men pa annik rete ap tire pwen oubyen pa annik rete ou chanje karaktè, pa annik rete ou meprize l, oubyen ap plenn. Ou meprize l pou tèt bagay sa, e petèt li pa menm, li gendwa pa menm konnen si se sa k fè, se sa l fè w ki deranje w. Donk se sa k fè doktè a di fòk eksprime sa w santi a. E dezyèmman, ajoute yn demann. Li di sa w ta renmen an. E twazyèmman, jan w sot di a, envite patnè w la a la konvèsasyon. Envite, fè l pale. Pa chita ap pale pou kò w. Pa chita ap tire pwen. Pa chita annik rete w meprize l. Pa fè sa yo rele stonewalling nan, nan sans ke ou fèmen, ou bloke, ou pa pale ditou, ou fè silans nèt, nèt, nèt sou kesyon an, paske se move w move. Cela veut dire. Fache w fache. Cela veut dire. Lè sa w pa chèche w fèmen dan. Wi, alò, si m byen konprann, cela veut dire que ou gon pwoblèm a on moun, men moun nan pa konnen si w gon pwoblèm avè l. Ya, se sa, se sa. Ok, li pa konnen si w gon pwoblèm avè l. Donk la, lè w pa eksprime w, ou vin sanse gen pwoblèm a pwòp tèt pa w, paske se ou k ap soufri pou kont ou. Ok, men lè ke ou pataje l a moun nan, ou fè l konnen li enkli nan konpòtman ke w genyen an, la m panse ke nou ka chita, nou diskite. Dezyèm bagay doktè a di, pa di m ap kouri avè nou non sè Kèlin, premye oditè yo tou va di m sa. Non, m wè w prese maten an. Enben, m ta pral di w, m ta pral di w, di sa w santi a, se di l avèk moun ou annafè a, se pa di l sou rezo. Wi, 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 se pa pibliye l sou rezo. Pale avè l. Wi, se sa. Fè l yon demann, di l men sa w santi, ou konprann, kòm pale avè l sou sa. Men w pa ka, ou pa bezwen lage l, ou pa bezwen lage l, paske pafwa lè w fin lage l, apre sa w gen dwa vin regrèt gen bagay. Wi, vwala, vin regrèt ou te fè sa. E sa n ap di, kite yon maj pou rekonsilye. Kite yon espas pou nou rekonsilye, paske gen de bagay ki rive, gen de konpòteman pa gen ou te adopte, pa gen mwayen pou n rekonsilye. Nou pa vle m kontinye, pa vre? Nou pa vle m kontinye. Ann ale non! Ok, ann ale, ann ale, ann ale. Dezyèmman, doktè Goldman di nou sa, aprann kiltive lapresyasyon. Wi. Sa vle di, olye w konsantre w sou bagay ki negatif sèlman patnè w ap fè, aprann apresye sa k bon lakay li. Ou konnen anpil fwa, bon, m pa konn si se nou Ayisyen sèlman k konsa, paske m pa viv a lòt nasyon, nou toujou gen tandans, se bagay ki negatif kay moun, e moun kay lòt la, e yo sèlman nou gen tandans relate, fè wè, remake, oubyen fè aparèt bagay ki pozitif, bagay ki bon yo, wè, nou pa etale yo, nou pa fè yo parèt tou, nou pa mete yo an valè, nou pa remake bagay ki bon. Trè souvan e konsa nou ye. Ou konprann? Moun nan fè anpil, anpil, li fè anpil bon bagay pou ou, men bon bagay yo pase inapèsi, sè Kèline, frè Benito, men e bagay negatif yo nou toujou relate. E bagay ki pa bon an nou toujou. Ban m ba w egzanp, fi a gon ane ap fè manje, gon ti manje n ap manje, yon jou sèlman manje a gon ti fòs sèl, lè sa w gentan kritike manje a, fi sa tout lajounen ap fè manje sale ba moun, on egzanp m pran. Tandiske li konn bay bon ti manje byen gou, lè ti manje a gou ou manje ou pa janm di anyen. Ou pa janm fè remak manje a byen fèt li byen gou. E kòmsi sa a pase inapèsi, sa k bon an. Nou pa apresye valè a, se nou pa genyen sa, nou pa genyen nan nou. Bon wi, paske sa nou pa genyen l vrèman, paske nou vrèman pa genyen l nan kilti nou. Ok, kote ke ou grandi nan yon fanmi ki konn ap felisite w. Trè souvan se repwoche y ap toujou ap repwoche w, kritike w. Men e pa lè moun nan marye li pral genyen, li pral genyen vèti sa, vèti sa pou li ap felisite moun. Paske li menm li abitye a kritik, li abitye a repwòch. E pa lè l marye l pral chanje, e pa lè l rantre nan fwaye l pral chanje. Ok? Donk, se sa k fè ke anpil moun dekouraje nan relasyon yo. Paske. Kòman? Li ka vin chanje. Wi. Si moun li avèk li a, li menm te gen kilti sa, chak lè l fè yon bagay ki bon, l ap aprann apresye l. Ou konn sa tou l ka rive li vin di bon, ban m adopte fòmil sa paske m wè l mache. E poutan, Se pou moun ki vle chanje a. Lè w pran plezi pou felisite moun, pou ankouraje moun, li fè ou menm du bien. Malerezman, moun yo pa konprann sa. Ok? Alò, Sè Keline, avan w vini nan aspè sa, m ap di konsa, èske se e pa yon fòm de kilti, yon bagay Wi, se sa m sot di la, se yon sòt. Depi lafanmi, Wi. nou jwenn li, se kòmsi lè moun nan fè bagay ki bon, yo pa remake l. Menm timoun nan lekòl, lè l vini avèk rezilta l, paran depi l pran kanè a, se ka e nòt ki negatif yo l ap gade, kou l pa fè mwayèn nan l ap gade, pou l kouri dèyè l. Sa ki bon, kote l fè bèl nòt la, li pase, li pase sou zye paran l pa wè. Istwa, timoun nan fè 9 pou dikte. Li fè 9 pou, pa egzanp. Epi, li fè yon, li fè 4 pou syans sosyal. Syans sosyal la, li sou li paran an kouri di gade kòman w fè, kòman w fè ti nòt sa fè piti konsa, ou pa ekite bagay. Pandan Gade yon bèl nòt pou dikte. Nòt mat la. Wè, sa ki merite felisite, se bagay ki merite men san nan fòseman pou an. Men prèske bagay negatif yo sou e sou nou nou vare. Donk li sanble yon bagay depi nan fanmi an ke moun nan pa aprann, li pa ki bon, men li vin rive nan fwaye a tou lè l nan relasyon avèk ma. Mwen nan lekòl sè Keline, menm fè menm remak. Kòman? Paske mwen pa wè nou nan klas, nou nan relasyon avèk elèv. Ah wi. Mwen remake nan klas yo, frè Belize, sè Keline, lekòl yo, timoun yo, yo pa aprann apresye kamarad yo. E yo konte y ap veye lè youn ap di yon bagay ki pa bon, pou yo ironize l. E kòm se bagay ki pa bon an menm y ap veye, youn ap veye, youn ap veye kay lòt. M pa konn si w remake sa, sè Keline, frè Belize, Non men, fò wi nou fè remak lan. E Nan, lè yon elèv oubyen yon kamarad de klas ap pale, si pa egzanp li fè yon fot langajyè, otomatikman tout elèv yo, ee! Wi, e sa y ap veye menm. Tout lè l t ap byen pale a, yo pa apresye sa. Bon, mwen menm mwen konn fè egzèsis sa, m konn ap felisite kèlke elèv ki fè bòn nòt oubyen ki byen aji nan klas la, etsetera. Tout klas la rele anmwe, yo di entèl, oh non, ou twonpe w, ou twonpe w. Èske w konprann? Donk, e kòmsi li pa merite, elèv lan pa merite konpliman ke mwen fè l lan. Ou konprann? Donk, tandans lan se ke si moun nan fè w konpliman, e kòmsi l ap leve w, li leve tèt ou. Li pa fè w konpliman pou l rabese w, ok, pou w kapab santi w pa byen, an kèlke sòt. Paske nan lespri l, si l di w yon bagay, w ap santi w twò byen. Men, kòman w ap viv yon moun pou w pa rann li byen, pou w pa fè l santi l byen bò kote w? Se la le pwoblèm. Trè souvan, moun yo vle santi ke pou mal bò kote yo, nan prezans yo. Men, prezans mwen, fò w santi w byen ladan, se sa ki enpòtan. E konsa, mwen menm, m ap byen tou. Ya, ya, sa w di la tèlman enteresan sè Kerline. Tout moun ta renmen gen yon imaj, m ta di auréoleuse de yo, yon bòn imaj, tout moun ta renmen sa. Moun tèlman ta renmen sa, gen moun ki bay tèt yo manti. Kòmsi pou di m se bon moun, mwen fè bon bagay, tèl bagay, lè yo wè m, lè yo wè m fè bèl bagay, yo kontan. Sètadi tout moun ta renmen bon bagay de yo. Men antretan, yo pa renmen pataje, yo pa renmen apresye e remake bon bagay ka lòt moun. E sa nou konstate. E le pire, se nan relasyon de koup lan, paske kèlkeswa efò youn nan patnè yo fè, se kòmsi l pa t fè anyen ditou. E efò li fè a, se pou nou de. Se pou relasyon an, se pou fwaye a, se pou fanmi an li fè l. Men se yon depasman de swa pou moun nan kapab genyen, paske trè souvan se yon vye ògèy. Ok? Paske Labib di, Efezyen 4, 32, Soyez bons les uns envers les autres. Wi. Compatissants. Vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. E kòmsi Youn ta sipoze bon pou lòt, men gen de fwa ou santi moun nan e pou se bagay pa bon ka lòt la l ap chèche. E se nan tout relasyon nou prèske. Wi, majorite relasyon. Menm kandida politik yo, youn ta swete lòt echwe. Toujou, oh wi. Sa. Youn ta swete lòt echwe, wi. Menm si se yon bagay k ap bon pou peyi a, lefètke li pa nan kan pa l oubyen li pa patizan l, li ta renmen li echwe ak tout peyi a wi. Sa pa fè l anyen non. M pa konn si nou fè remak la. Paske si l echwe, li menm li epwouve yon fyète. Si lòt la echwe, e kòmsi ou menm ou kontan ke li echwe, ou epwouve yon fyète. E sa w sot di a Sè Kerline, gon bèl pasaj nan Bib la ki di li, se Pwovèb 11, 25. Li di, L'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arose sera arrosé. Yon bèl pasaj ke li. Trè byen. Paske, e. E kòmsi, piske w ta renmen moun felisite w, lè w felisite yon moun, ou fè l kontan, epitou ou menm tou ou vin benefisye. Vwala, ou benefisye de sa. Ok. Ou konprann? E ou voye yon dlo, ou voye yon dlo anlè, se pou evite chalè, men lè dlo ap tonbe, se sou ou l tonbe. Wi, se sa. Donk, se aprann apresye pou ke apresyasyon an rejwenn ou. Rejwenn. Epi souvan w ap wè moun ki pa ka apresye a, l ap tann yo apresye l. A wi, a wi. Ou konprann? L ap tann yo apresye l. Men si w pa konn apresye, ou p ap ka jwenn yo apresye w. Men, Labib di tou ke li nan vèsè 27 la, nan menm Pwovèb 11 la, Celui qui recherche le bien s'attire de la faveur, men celui qui poursuit le mal en est atteint, wi. Ah wi, wi. Se kòmsi, si lè w fè yon bagay ki pa bon sou moun, de moun nan, e kòmsi li rive sou ou tou, wi. Wi, l afekte w tou, ya. Ou pa an pè an kèlke sòt. Wi, gen anpil moun ki chita k ap gaspiye moun. Men m ba w garanti, y ap rive nan sitiyasyon pou yo gaspiye yo tou, wi. Se nòmal. Alò, m sonje, e, m raple m Languichatte te di yon bagay ki trè enpòtan, fraz sa m toujou kapte l. Li di ke yon moun ki ede w ri, se yon moun ki ede w viv. Ok? Lè w viv bò kote yon moun ki ede w ri, ki ede w rete de an bòn imè, moun sa renmen w vrèman. Li ede w viv pli lontan. Men lè w bò kote yon moun k ap pense kè w, k ap fè ke w gon pensman nan kè w, ki aktive kolè w, k ap denigre w, k ap kritike w, k ap fè jan de bagay sa yo, moun sa se rayi l rayi w. Èske w konprann? Moun sa ap voye w pi plis nan tonb, e nan tonb rapidman. Èske w konprann? E menm jan sot, Sè Kerline, menm jan w sot di a, frè Benito, moun nan ta renmen pou yo pale byen de li tou. Wi. Men li pran plezi pale mal de lòt moun, pandan ke li ta renmen yo pale byen de li. Tande wi, nou tout moun ta renmen gon imaj yo reyole l. Se pa menm kounye a la k ap vide moun atè, men li menm li pa ta renmen mouri li menm. Ou wè sa m di w la? Men pandan se tan l ap kal. Labib di konsa, Tout ce que vous voulez que les autres fassent pour vous, Wi, faites-le de même pour lui. Wi, egzakteman. Sa di si w ta renmen, si w ta renmen moun fè, si w ta renmen moun nan apresye w, ou ta renmen moun felisite w, ou menm tou fò w ta fè efò pou fè sa. E doktè Goldman eksplike, li bay yon teknik kote ke ou te gen dwa chache bagay ki pozitif, ansanm de bagay ki bon k apatenè w, ou make yo menm, pou di men sa madanm mwen gen kòm kalite, men bon bagay madanm mwen gen lakay li, men bon bagay mari m gen bò lakay li. Epi, ou chache des okazyon pou mete yo an valè, pou fè, pou remake yo, pou fè remak. Gen de fwa, e plis bagay negatif nou etale, nou mete an valè, bon, m pa ka di an valè, men nou idantifye kay patnè nou, wi. Plen bagay pozitif, e kòmsi nou pa wè yo, non.